Dabitid, atis ayisyen nou yo toujou gen yon alyas, yon AKA. Poukisa w pa t chanje non w kòmsi pou te gen yon stage name? Bon, non an tèlman bèl, m pa konn kòman m te fè eklere a ce point. Non an tèlman bèl, Blondedy. C'est un très beau nom. Ou konprann sa m di w lan, lè w ap tande non an, w di, waw, c'est un très beau nom. C'est un très beau nom. Ou konprann? So, m pa t gen nesesite chanje l. Ou konprann? J'avais un petit copain, epi li pale m de Sylvio Tessier, li pale Sylvio Tessier de mwen. Li di, c'est une très bonne actrice. Epi Sylvio Tessier m'a contacté, epi de là étant, se konsa pou m t al jwe Anne. Men lè m rive nan casting nan, Edner Jean, à l'époque, qui était le exécutif producteur, li di ke mwen twò, m pa sanble pitit bicha, m twò blanch, tu vois. Ok. Oh, se ou ki t ap Anne? Yeah, bien sûr. Oh, wow. Epi kounye a la, epi yo ban m jwe Linda, epi Nice Simon jwe Anne. So, nan laj ou te gen, ou te jwe I Love You Anne, konbyen kòb konsa ou te fè? M te fè 1500 dola ameriken. Ok. A l'époque, ou pa t main actress, ou pa t kòmsi main karaktè a, m panse. Main actress se pa t fè plis kòb ke sa tou. Ok, bon, pou epòk la. Pou epòk la, ou konprann? Wè. Kounye a, a lepòk, yo ban m 1500 dola ameriken, yon timoun mwen, se yon pakèt kòb, ou konprann? M ba papa m, ou konprann? M ba ti zanmi, m al shopping. C'était beaucoup d'argent à l'époque. Là, maintenant, si on en parle, si se te nan peyi isit, m te tou leve atè a. Men se lè m te Ayiti, ou konprann, te gen ti bwasaj, ou konprann, mesye yo te konn depanse. On timoun ou te ye, sa w te konnen? Oh, pa fè sa, m manje lajan anpil moun pandan m te timoun nan, sa w di. Oh non, men, pa lage, non, pa ka lage l konsa, Blonde, non. Fè konsa pou m lage l, m manje anpil lajan. Wow. Manje lajan anpil moun. Bon, ok. Ban m on egzanp, lè w t ap grandi, on eskiz ou te konn bay gason pou yo ba w lajan. On egzanp, byen vit. Oh, papa m malad. Oh, ou menm sa! Yo, men papa m malad anpil. Wow! Grann mwen lopital. Oh, oh! Oh yeah, grann mwen lopital. Kisa ankò m te konn di? Mèt kay la, m pa ka rantre lakay mwen, mèt kay la, m dwe kay la. M pa lakay mwen non, pitit kay paran mwen yo, wi. E sa m konnen. Yo, anfen. Yo, antouka, nèg ki te konn ap bay lajan yo, mesye, kè m fè m mal pou nou, malerezman se konsa sa pase. Manje anpil kòb, manje anpil kòb, manje anpil, manje anpil kòb, manje anpil kòb, m pa fè manti, m pa fè manti. Bon nèg Pòdepè, bon nèg. Mwen menm, mwen te renmen avèk yon mesye, yon depite Pòdepè. Kòman? Wè, mwen menm, lè m kite a mesye sa, m te toujou di m pa gen dwa janm renmen a lòt moun si se pa moun Pòdepè li ye. Waw! Tèlman misye te byen jere w. Wè m ap pale de li la, son moun toujou ap mande èske, yeah, son moun toujou ap mande èske l vivan. Non, se pa rans. Wè gason Pòdepè m pa kwè gen moun ki, oubyen gèlè se li k konsa. Non men fò pa bliye, Pòdepè a Gonayiv se menm bagay, se de bon bagay nou ye. Ou sa w gen yon bezwen mete w ladann nan, poukisa?